Yon bon prezidan k ap travay. Yon bon senatè k ap travay. Yon bon depite k ap travay. Si gon bon Mèsi prezidan, mwen salye kòlèg ki avè nou, vis prezidan komisyon an. E mwen salye minis yo epi moun ki akonpaye nou pou seyans sa a ki enpòtan. Minis Delva, m pran anpil tan m ap koute w la k ap pale de yon pakèt bagay la, ou pale de enpòtans Boukman, se yon bagay ekstraòdinè, pa gon estati Boukman nan peyi a. Kapwa la mò tou. Wi, ou te bliye l. Ou te bliye l. Malgre m te wè w bliye l. E paske m pa gen tan. M pa manti, m pa kontan. Non, m dakò avè w. E gouvènman sa, ki sa k ap fè kite l? M eskize m, m eskize m, men. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, lorsque vous avez la parole, vous pouvez. Vous n'avez pas la parole. Donk, men fòk mwen di, zanmi Delva, fòk mwen di, e pa avèk ou, e pa avèk ou m fache. Ou konn ak kiyès mwen fache? M fache ak tout moun ki pase nan Leta. Alòske gon plas la, yo di estati Kapwa Lamò te ladan, m te poze minis lan kesyon deja. Pèsonn pa di anyen. Men depi nou pale tout lòt kote yo se yon gwo bagay. Franchman, m di sa, laprès te mèt la, m pral chanje avè l. M pral chanje paske m p ap aksepte l. Paske m wè m tandans lan depi, m panse ke lè m te rive nou te ka chanje l. Franchman, m pa gen okenn sipò m ka bay yon gouvènman si nou pa chanje l. Paske m p ap fè kòb ak pèsonn. Vrèman sa enève m. A chak fwa w ap pale m de Boukman, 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 kot estati Kapwa Lamò? Jamè. Talè w ap pale m de tout bagay la, ou konn lavil Okap? Sa yo pa atire touris tout lajounen, blan franse alman ap vin fè etid la maten, midi, swa. Tout moun ap fè etid an sosyoloji. Yo pa enteresan. Kapwa Lamò pa te enpòtan pou batay peyi a. Apa w ap fè batay la mòlè? Poukisa chak fwa se batay nou pa janm ka sonje l? M ka konprann ke gen senatè nou te wè la, nou te ka fè l konsa, men m pa ka la pou l konsa toujou. Si dan le pase gen yon pakèt moun ki toujou pase la, nenpòt ki jan, k ap sèvi moun, k ap di tout bagay amèn, m pa ladan non. Ki angajman nou kapab pran pou remete plas sa? Se Chandmas li ye wi. Se la yo ekspoze tout moun gèrye ki te batay pou endepandans yo wi. Kòman fè sèl Kapwa Lamò ki pa la? E pa li ki te sou cheval la? Bon, m kòmanse pa kesyon sa. Mèsi pou kesyon yo. M ap eskize m, paske m te di gen plizyè lòt bagay m te ka pale. E si w t ap swiv mwen, ou wè se kòmsi se yon bagay m t ap fè, m t ap just di yo, se pa pou di yon lis ke m gen nan men m mwen t ap enimere. E m pa t gen dwa fè erè sa a. Mwen tou m dakò. Paske nòmalman, yon lòt bagay te ka echape m, men se pa Kapwa Lamò. Paske mwen menm, lè m wè mouvman ki t ap fèt Pòdepè a, yo t ap fè l la, mwen menm, m te bat bravo, m di mesye, bon, finalman, senatè a ap fè moun, ap raple moun vre e fè moun pran konsyans de, m ta di, de erè sa misye t ap fè depi konbyen tan. Donk, mwen menm nan ministè kilti, m ba w garanti. Eskize m minis, ou konnen pa gen moun ki konn ki kote yo antere, anpil moun pa konnen ki kote moun antere Kapwa Lamò. M ap kontakte yo pou nou ka fè yon misyon. Ministè kilti ka fè yon misyon nan Pòdepè, al wè bagay yo, ou menm avèk lòt moun ki konsène kapab ede nou di, wè, men kisa nou bezwen fè la, e nou menm, bon, sa kòmsi se yon garanti li ye, ke depi gen yon bagay nou menm nou ka fè, e fò nou gen yon bagay nou ka fè kanmenm, m pa konn ki anvègi l ka ye, men se sèten pou Kapwa Lamò. Eskize mwen, avèk senatè Dieudonne, n ap met tèt nou ansanm, n ap al kote l antere a, pou nou restore la, pou moun ka konnen bon bagay. Toutafè. Sa pa gen de gran nò, wi. Tou lè gran nò. Sa pa gen dout ladan, senatè, e m eskize m ankò ke m pa t gen chans pou m te souliye sa nan enimerasyon ke m t ap fè. Yon bon prezidan k ap travay.